Kòman w ye la, Jan Blan? Jan Blan! Oh, gen la patwon. Ay, ay gen la. Anfòm, anfòm, anfòm. M ap pale avè w, w pa tande m monchè. Yo, m pa vle stop talk avè m non frè. Ou konnen m gen kas nan zòrèy mwen, men e sa k fè m pa tande w wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Monchè, m wè n ap fè yon bèl travay la wi, sa fè m plezi wi. Ah, ou konnen mwen, bon, e pou sa w pa nou ti mwayen mwen, nou oblije travay kòm il fo mwen, ou wè sa m di w? Ok, ok, ok. W ap pran yon sirèt? Cha anvi li patwon, m pa souse sirèt non frè, pousi k souse sirèt wi. Kòman pousi a? Masisi mwen, masisi souse sirèt mwen. Oh. Jan Blan, bon, ou konnen m gen madanm, gen pitit monchè, w pa ta panse masisi m ye monchè. Oh. Tande patwon, ou pa gen madanm ou gen pitit, epoutan pikòp doub kabin ou ye, frè. Bon brèf, pason, pason, pason. E kote Delè, m bezwen li pou l al fè yon bagay pou mwen la. Yo, misye pa la non men, misye al kraze yon bandi men, misye al kraze yon bandi la men. L al fè kisa? Misye al manje, misye al manje. Ah, on dirè m tande w di l al touye yon bandi. Wi ebyen, kraze bandi, manje menm chet la, e pa bon. Bon brèf, m pa pale langaj ou a. Ou pa janm ka konprann langaj la mwen, bon ou pa sòti nan menm mond avè m mwen. Konn sa m di w? Brèf, pason, pason. Ebyen tande non, m te bezwen pou l al achte yon manje pou mwen, etan done ke l pa la, e ou pa al achte l pou mwen, dakò? Ah, ebyen pa gen cho non, pa gen cho non. Ok, ok. Gade, pou yon manje, w ap pran yon manje 25 dola anba m. Ebyen pa gen cho, m pral jere sa kounye a pou ou. Dakò. E pa bliye tou, pran yon ji. Si w pa jwenn ji grenadya, ou mèt pran yon ji zoranj, dakò? Ah, ye, ye, pa gen cho, pa gen cho. Wi, ou mèt antre, ou mèt antre. Yo, fèmen fout la, fèmen fout la. Oh. E pa sèl ou bat katon pot manje, ou pat ka fè moun yo ba w sachè pito pou met manje a? Yo, m pede mande moun yo sachè frè, moun yo pa vle bay sachè non frè. E m konprann moun yo tou paske sachè a lè l antre nan tè a patwon, li difisil pou l fonn li. E menm sachè sa ankò, lè sachè sa ann di al nan lanmè a, li kontamine dlo a. Ou wè sa m di w, pwason yo pa ka respire, pwason yo mouri. So, m pa ka pot fout la nan men mwen, m oblije fè moun yo ban m yon bwat katon, m mete l mwen, ou wè sa m di w. Pa gen pwoblèm, ou mèt ban mwen, ou mèt ban mwen. Ok, mèsi anpil. Byen, men pa gen cho non, pa gen cho. E talè, kot monnen an? Ki monnen? Kòman ki monnen? E pa pou 135 goud w achte, e 500 goud m te ba ou wi. Ah, se chè patwon mwen. E pa chak jou w ap di nan travay lan la pa gen gratis frè. Men Jean Blanc se yon sèvis m mande w. Ah bon, sèvis ou mande m nan patwon, m touche l pou li mwen. Kisa w ap di la patwon? Jean Blanc, si w pa vle m revoke w nan travay la, ban m monnen an. Patwon! Nou te te gon minit 30 segonn anreta frè, ou tou touche l nan salè w ap peye nou an wi frè. Epi tou kontra travay ou ban mwen an frè, li pa di pou m al achte manje pou ou non frè. Kontra travay ou ban mwen an li di pou m koupe zèb, pou m koupe lòt chet pou ou men li pa di pou m al achte manje pou ou non frè. Sa vle di m sot jous la, m al jous anba nan yon solèy cho konsa m al achte manje pou ou, kounye a ou panse gratis m ta pral achte l pou ou. Ok, pou sa lè m te mande w sèvis la ou pa t ka di m non ou fini. Bon ok, m pa nan fè pale anpil ansanm avè w Jean Blanc. E nan mwa k ap vini an, m ap touche nan salè m ap peye w la. W ap touche nan kòb w ap peye m nan patwon. Wè patwon, m ap sèmante. Ke m mande Bondye zansèt yo kase kou Ariel Henry sou pouvwa sa. Wè ou ta touche ti monnen sa nan kòb travay w ap peye m nan, yo, ou bèlè fè ofis travay sa lakay ou frè. Yo, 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 nou konn sa l ye deja, Talk JB, rè. Yo, on gwo bout tonton Merry Christmas men ak yon mòdòp ane 2023 men pou tout fanatik reyèl mwen yo men, ou konprann, ki abone ak chanèl YouTube mwen men, ki toujou ap kòmante, ki toujou ap pataje videyo m yo men, ou konprann. Men pou tout fake ki poko fè sa yo, nou bèlè fè sa kounye a, ay frè. M pap vin kite ane 2023 antre bagay pou n ap fè m ak mwen long bagay pou m ap pede di nou abone, kòmante, pataje non frè. Ou wè sa m di n? Lan se tchwè sou nou la. Wè te fè tansyon moun ta 18 kara la ey.